AHAU, Haitian American United Inc., nan kolaborasyon ak Konsila Ayiti nan Boston, ap envite tout kominote a nan 16èm Gala de l'Indépendance, samdi 3 janvye 2015, kòmanse a 7 è di swa nan Lombados Randolph. Ap gen pèfòmans patriyotik avèk Fanfa Boston an, gwoup dans HK, jèn chantèz Rebecca Zama ak gwoup mizikal de Brockton Smooth Vibe Band. HAU ap gen pou onore majistra Boston nan, Martin Walsh, e kèk lidè nan kominote a. Tikè 65 dola pa pèsòn, 75 dola apre 29 desanm. W ap jwenn tikè yo nan Unitransfer sou Mattapan nan, Diaspora Express, Codman Square, ABS nan Somerville, Distinction Guy Frère anfas lopital Brockton nan, Chemist Bakery ki nan Cambridge e M&S Beauty Supply nan Somerville. Pou plis enfòmasyon, rele HAU 617 416 95 61, 617 298 29 76. Randevou a se pou samdi 3 janvye 2015, Lombados Randolph, 7 è di swa, 16èm Gala de l'Indépendance de HAU. konsa anbyans lan l ap ye jou k ap 3 janvye 2015 lan, kote Etcheyou li menm ki asosye avèk konsil la, ann di konsila, yo pral fè selebrasyon 16èm gala de lendepandans lan ki pral yon siksè. Men, n ap gen tou fanfa de Boston an k ap la, e ap gen lòt animasyon mizikal, e ap gen yon pakèt bann lòt moun tou k ap onore. Alò, si nou bezwen plis enfòmasyon, nou kapab rele Etcheyou nan 617 416 95 61, oudimwen, nou kapab rele nan 617 298 29 76 pou plis eksplikasyon. Non mwen se Junior Mengual sou Tele Kreyòl. Mwen gen envite mwen ki se Pastè Kiki, e a ki mwen ap pral resevwa l, e piske nou konnen depi nou envite pitit kay ki pral antre lakay li, kote nou pral bat bouch sou 16èm gala de lendepandans. Pastè Kiki, bonswa. Bonswa Junior, nou kontan pou nou ansanm avèk ou menm e nou pwofite okazyon pou nou salye tout telespektatris, telespektatè de Tele Kreyòl. Nou kapab avèk yo menm, nou sou abitye e sesi. Nou si e sèten ke yo tout ap branche, y ap fè lòt zanmi konnen tou pou yo kapab branche, ki ekstrèmman enpòtan, yon sware enpòtan. Il est vrai ke lapli ap tonbe, inondasyon fèt nan plizyè mezon. Nou konnen gen anpil moun ki anpeche, men sepandan, nou kontan pou nou kapab la, pou nou kapab sitou ankouraje e fè mobilizasyon pou 16èm Gala de l'Indépendance, youn evènman ke nou menm Ayisyen nou pa ka rate. Vwala, Pastè Kiki, nou remake ane sa a, e konsil la, li ap patisipe ansanm avèk Etcheyou pou 16èm Gala de lendepandans lan, e nou wè prezans ou tou ki vin pale de gran evènman sa ki pral fèt egzakteman samdi 3 janvye. E ann pale, fè yon devlopman pou nou, omwen de aktivite ki ka gen nan sware a. Alò, sa ki enpòtan, se pa sèlman konsila ayisyen an ki pote kole avèk gala a depi plizyè ane sa fèt, konbinezon sa a toujou fèt, men osi avèk tout lòt òganizasyon ayisyèn a bi non likratif ki met ansanm e de konsè avèk lèzegliz ayisyèn, osi l'association des pasteurs de la Nouvelle-Angleterre, paske nou gen pastè ki sòti New Hampshire, Connecticut, Rhode Island, osi ki vin patisipe nan gran evènman sa a, e sesi nou kwè ke se yon asanblaj de tout Ayisyen ki met ansanm pou reyalizasyon, nòmalman, gala sa a, e nou ta ankouraje Ayisyen yo pou yo ka mete dat sa a nan kalandriye yo, paske se yon evènman ke nou pa ka rate. Se sèl mwayen nou menm pou nou ka selebre endepandans, se pa vre? Nou kwè ke le 4, chak 4 jiyè, Ameriken reyini plizyè kote, patou nan plizyè zandwa, avèk yon fyète pou yo kapab selebre endepandans yo. E sesi, nou menm Ayisyen, ankò plis, premyè repiblik nwa endepandan dan le mond antye, kote ke tout lòt nasyon yo pran, nòmalman, modèl, egzanp sou nou menm pou yo kapab endepandan. So, nou kwè li ekstrèmman enpòtan pou kèlkeswa nenpòt Ayisyen k ap swiv, nòmalman, pwogram sa a, pou l kapab fè enfòmasyon an sikile avèk lòt zanmi l, nenpòt kote, ke Kanada, ke nan lòt eta, pou yo kapab fè konnen, nòmalman, n ap selebre, e sesi se pou 16èm fwa ke n ap selebre l nan Lombardos, nan Randolph, plas ki trè aksesib. Nou kwè ke nou te kòmanse depi nan Hynes Auditorium nan downtown Boston, pase nan John Hancock nan Boston. Nou konnen ke trafik reyèlman difisil, parking reyèlman difisil. Alò, nou vini nan yon andwa ki trè aksesib, kapab pèmèt ke moun nan li fasil pou l kapab gen aksè avèk li menm, e plis genyen anpil parking pou moun kapab vini. E sesi nou pa fè l yon dimanch swa, se yon samdi swa ke l fèt, kote ke moun nan genyen avantaj pou l vini nan gala a, paske nan dimanch majorite moun an konje, e lè moun nan pral legliz, pral legliz jiska 8 è edmi, 9 è di swa, li gen ase de tan pou l kapab nòmalman amize l, rankontre avèk lòt zanmi ke l pa wè depi lontan. E plis ankò, komemore sitou yon evènman ki ekstrèmman enpòtan, ki fè fyète nou menm Ayisyen, lendepandans ke nou benefisye de 1804. Vwala, se sa. E randevou an se pou samdi 3 janvye 2015, e kote nou envite ou menm pou vin patisipe. E jan di pastè Kiki, kote vrèman se yon fyète, yon fyète kòm premye repiblik nwa. E se yon bagay nou pa ka rate, malgre ke yo te rekonèt nou apre 58 an, men kanmenm se yon viktwa. E sa pa janm fèt apre lèzameriken fin pran endepandans yo, epi nou menm nou vin pran, sitou nan kondisyon ke nou menm endepandans lan te ye, se ke se pa kado, se lite, batay. Men menm jan chante, menm jan chanson an di, se pa kado blan te fè nou, se san zansèt nou yo ki te koule. E pa sa, nou kwè ke li ekstrèmman enpòtan, e sesi, nou kwè ke Ayisyen genyen kontribisyon, patisipasyon, men l tranpe nan endepandans amerikèn nan de 1776, nan Savannah, kote ke Ayisyen vin batay. Amerik Santral, nou batay anpil pou pèmèt ke peyi Amerik Santral yo genyen endepandans. Nou kwè ke Ayisyen an, kèlkeswa jan ke ou te kapab konprann li sèjousi, pa ba l valè ke l ta dwe genyen an, men sepandan, nou Ayisyen, lè mwen kontre avèk yon blan, m pale l de fyète. E du fait ke m ap viv Etazini, m di nòmalman, nou gen dwa pou n kapab Etazini paske nou kontribye nan fyète oubyen nou kontribye nan libète ke Ameriken genyen paske ke nou ede l pran endepandans nan men blan osi. E nan yon moman ki te si di pou nou. Si di, si difisil pou nou menm. Te si di, paske si n ap raple nou, sitou nan Fort Hill ki chita nan Savannah, se te dènye gwo kout batay ki te fèt, se te Ayisyen ki te omwen fè gwo kout pye sa, paske nan moman an, te genyen Anglè yo ki te trè pwisan, ki pa t vle kite zòn sa a. E se dènye kote tou ke yo te espere ke yo te ka rete. E se Ayisyen ki te batay plis nan zòn sa a. E, bon, daprè listwa, gen anpil nan zansèt nou yo ki te, ki trè koni, ki te blese, tou sa. Ke nou kapab konprann ki enpòtans ankò ki genyen pou gala sa nan Boston. E si n raple n, Pastè Kiki, lè pou yo te rekonèt nou, se isi, se te senatè anndan Massachusetts ki te goumen pou nou, ki te pouse yo, ki te pèmèt ke nou te fè echanj sik, kafe, yon seri de bagay pou ke yo te rekonèt endepandans peyi sa a. E m panse se youn nan pi gwo bagay nan zòn nan lè Etche yo chwazi pou gala sa fete nan Boston. M panse se yon viktwa ankò, e paske se, si se pa t senatè sa a ki te goumen pou nou jodi an, e petèt nou te kapab pran endepandans lan un petit peu tard, se pa aprè 58 an ke nou te kapab pran li. Yo te kapab pa rekonèt nou, byen antandi, aprè 58 an. Paske nou gen yon istwa ki rich. Ah wi. Nou gen yon istwa ki rich, e sesi li trè difisil, sitou avèk dewoulman dè choz k ap pase lakay nou, pou ke moun yo kapab chita e reflechi. Il est vrai ke nou kapab gen de sikonstans nefas ki nan peyi a kounye a, men sepandan, nou gen yon istwa ki rich pou n arive avèk libète ke nou genyen jodi a la a. Sètadi ke gen anpil lit ki fèt tan o nivo diplomatik, men sepandan anpil lit ki fèt pou pèmèt ke nou kapab benefisye de libète sa. Alò, chak fwa ke Ayisyen jwenn pou yo selebre, m kwè ke li ta sipoze e sitou non sèlman yon fyète, men yon devouman pou ke Ayisyen an kapab jwenn ansanm pou di m ap selebre l, paske li pa gen rapò avèk yon pati, li pa gen rapò avèk yon endividi, men li gen rapò avèk yon nasyon, nòmalman, ki pran endepandans li, ki travay byen di pou l pèmèt ke nou kapab reyalize kote n reyalize a. E sesi se yon fyète ke m di w deja, sitou pou timoun yo k ap grandi, pou yo kapab konprann ke pèp ayisyen se yon pèp, yo rele nou resilient community, se konsa ke yo rele nou. Nou se yon kominote ki gen anpil rezistans, malgre sitiyasyon difisil, men nou reziste. Se sa k rive avèk mesye nou yo. Sa ki pi enpòtan ankò, se ke Izrayèl rekonèt jou sa a, pou yo menm tou, yo pa manifeste l, ou dimwen yo pa selebre l menm jan avèk nou, men yo rekonèt ke nou te genyen, nou pa t goumen pou nou te gen endepandans, men nou te goumen tou yon kote, kòm pou yo te kapab vin yon nasyon tou. E jou premye janvye a, yo rekonèt li, jou la, jou sa òf pou endepandans peyi Dayiti. Paske nou, yo te, nou te gen yon travay nou te fè pou yo. Sa vle di ke se yon bagay ki gen yon pakèt enpòtans, jan w sot di a pastè Kiki, se pa ke se yon gwoup, se pa se yon bagay, se ke se wè valè e zansèt nou yo, enpòtans ki te fè nan moman ki t ap gen epòk sa pa t gen gwo zam konsa. Non, ditou pa, ditou pa. Nou sonje batay de Vètyè avèk Kapwa Lamò, e sesi jan ke li gen anpil bravou pou l kanpe an avan, boulèt. Èske w konprann? Li pa konsidere sa anyen ditou, poutèt se pousyè, pou l kanpe, pou l brandi nòmalman, epe li pou l pèmèt ke nou te kapab genyen batay sa. E sesi, si Ameriken genyen Louisiana, Mississippi, Alabama, y ap pale de sa, se akoz de Ayisyen ki travay, ki batay di, ki bat blan fransè, ki pèmèt ke yo oblije vann Ameriken, nòmalman, e tout pati zòn sa a ki vin pou li menm nan. Alò, m kwè ke nou menm Ayisyen, lòske n ap pale devan kèlkeswa blan an, li pa kapab minimize nou paske nou genyen valè trè enpòtan. Piske kretyen nou ye, Bondye deja ba nou valè, nou gen valè nan je Bondye. E Sòm 139, David di, Mwen kontan paske ou fè de nou menm yon kreyati si mèveyez. Ebyen, nou menm Ayisyen, nou gen valè. Bondye fè de nou deja, nou gen valè. E piske nou gen valè, nou fè valè tèt nou tou. Tande byen. Paske lè esklav yo nòmalman pran zam, yo di, nou p ap rete esklav ankò, nou bezwen libète nou. E nou kwè ke sa se yon gwo bagay ke li ye. E nou wè atravè lèzay, pèp Izrayèl konnen sa tou, paske yo te esklav e nan peyi Ejip, kote ke Bondye voye Moyiz, Bondye di Moyiz, Let my people go, kite pèp mwen an ale. E sesi se epòk sa a te rive nou menm pou yo te kapab di blan franse yo, kite pèp nou an ale, nou dwe pran libète nou. E sesi si nou pran libète nou, fò n kontinye selebre li e fè lemonn konnen nou apresye sa, nou konnen egzakteman kote nou sòti e n ap avanse vè lavan paske n ap gen pwogrè, bon gen pwogrè k ap fèt kanmenm. E sesi, lefèt ke dyaspora a reyini, konbine efò yo pou yo selebre, nou si e sèten sa pral repann ann Ayiti pou yo konnen ke Pèp la toujou demere yon pèp ki solid e yon pèp ki gen fyète ki toujou kenbe l. Se konsa ke m eseye konprann. Alò, se 3 janvye pwochen, nou kwè ke Lombados pa ta sipoze sifi, tande byen wi, pou ke li kapab reponn avèk tout nonb konpatriyòt, nou rele konpatriyòt ayisyen ki pral reyini. Paske se pa ayisyen sèlman k ap vini, nou gen zanmi ayisyen k ap vini tou, paske nou gen anpil etranje ki rekonèt. Ki ba l anpil enpòtans. Anpil enpòtans. So, si etranje ba nou enpòtans, yo rekonèt travay ke nou te fè a, ankò plis, nou menm kòm Ayisyen, nou dwe an kèlke sòt demontre ke nou apresye, ke nou konprann sa k ap fèt la, e nou remèsye anpil du fèt ke fòk genyen òganizasyon ki pran sa an chaj pou pèmèt ke sa ka reyalize. Èske ou konprann ke tout moun pa ka reyalize l? Men fòk gen òganizasyon, HA yo mete ansanm avèk konsila ayisyen, avèk UFS, GBNCC, lòt òganizasyon ayisyèn yo pou n pèmèt ke sa kapab reyalize, lèzegliz ayisyèn, e n ap ankouraje pou ke pastè nou yo k ap swiv pwogram sa a, pou yo fè anons la nan legliz yo chak dimanch jiskaske 3 janvye a rive, paske nou 31 janvye, 31 desanm nou konn se yon gwo fèt ke l ap ye, tout moun ap nan lari, e n ap espere chak egliz yo, nou espere ke Wilnap gen ase de flyer pou nou distribye nan tout legliz yo pou ke le 3 janvye pwochen, pou ke nòmalman tout Ayisyen kapab jwenn nan Lombardos, nan Randolph, pou ka selebre 16èm gala anyèl la. Vwala, ebyen, nou gen yon dat, 29 desanm, se dènye dat a ki ke ou menm pwofite avan dat sa a rive pou kapab rele HAU nan 617 298 29 76, ou di mwen, rele yo nan 416 95 61, e yo kapab ba w plis enfòmasyon, paske yo gon dat limit a ki ke yo kapab yo menm tou e planifye avèk Lambadòs. Randevou an se pou samdi 3 janvye 2015, l ap kòmanse a 7 è, e nou konnen Lambadòs se nan Randolph ke l chita, e gala a deja, e nou konnen tout atis, tout moun ki pral jwe yo, ebyen yo genyen deja yon pwogram rich. N ap fè yon ti kanpe, nou mande w pou rete branche, n ap tounen nan yon ti bout minit. HAU, Haitian American United Inc., nan kolaborasyon ak Konsila Ayiti nan Boston, ap envite tout kominote a nan 16èm Gala de l'Indépendance, samdi 3 janvye 2015, kòmanse a 7 è di swa nan Lombardos Randolph. Ap gen pèfòmans patriyotik avèk Fanfa Boston an, gwoup dans HK, jèn chantèz Rebecca Zama ak gwoup mizikal de Brockton Smooth Vibe Band. HAU ap gen pou onore majistra Boston nan, Martin Walsh, e kèk lidè nan kominote a. Tikè 65 dola pa pèsòn, 75 dola apre 29 desanm. W W ap jwenn tikè yo nan Unitransfert sou Mattapan nan, Diaspora Express, Codman Square, ABS nan Somerville, Distinction Guy Frère anfas lopital Brockton nan, Chemist Bakery ki nan Cambridge e MNS Beauty Supply nan Somerville. Pou plis enfòmasyon rele HAU 617 416 95 61, 617 298 29 76. Randevou a se pou samdi 3 janvye 2015, Lombados Randolph, 7 è di swa, 16èm Gala de l'Indépendance de HAU. E nou panse se pou la premyè fwa ke nou kapab jwenn yon anbyans konsa, e yon gwoup miziko ayisyen ki gen yon kapasite mizik klasik, ki genyen, e fò n tou envite tou madi, e mesye ap an dirèk nan studio an, kote ke yo pral pote plis anbyans, e nou pral gen plis, e yo pral ofri nou, paske se yo menm ki pral fè sware ansanm avèk fanfa la, epi n ap genyen Rebecca Zamar k ap la, epi avèk HK, se youn nan gwoup timoun ki danse trè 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 byen, e se yo menm ki pral pèfòme nan 16èm Gala de l'Indépendance lan. E nou gen ansanm avèk nou Pastè Kiki, kote n ap pale de 16èm Gala de l'Indépendance lan. Pastè Kiki, nou wè genyen Doktè Mathieu Eugène li menm ki se premye Ayisyen Ameriken ki se konseye minisipal nan New York. Alò, nou gen pa nou an lontan nou menm. E se misye k ap la kòm guest speaker, pòtpawòl. E genyen tou majistra ki pral onore, bon, m pa konnen, ou konnen, Ayisyen toujou ta pral mande, bon, misye fèt majistra, kijan fè yo pral onore misye? E gen anpil moun ki pa konnen si misye se youn nan moun ki desann ann Ayiti, k al rann sèvis nan pwoblèm, nan moman ke peyi a te genyen. Èske w ka fè yon detay sou sa enpe? Alò, sa ki enpòtan, sitou lè w ap viv nan kèlkeswa andwa ke w ap viv la, ou bezwen nòmalman konstwi relasyon. Èske w konprann? Konstwi relasyon an e mentni relasyon an. Nou kwè ke HAU te gen de trè bòn relasyon ansanm avèk majistra Thomas Menino, le feu, défunt majistra Thomas Menino, te gen anpil bòn relasyon. E sesi, se a lèd de li menm ki fè ke nou benefisye e sitou de parad ke nou genyen chak ane sou Blue Hill la, paske li ekri nan anal, nòmalman, City Hall, pou ke nou kapab fè l. Nou kwè ke HAU ta renmen an kèlke sòt kontinye mentni relasyon sa a avèk majistrati de Boston, youn nan pi grann vil Etazini. Majistra nòmalman gen anpil pouvwa nan sans sa a. So, nou kwè li nesesè pou nou fè l. Ankò, ou mansyone kote ke majistra Walsh, se te depite Walsh ke l te ye a lepòk 2010, kote ke l desann ale Ayiti, ale jis Okap, Milo avèk Marie Saint-Fleur, e sitou pou l kapab pote èd bay Ayiti. E l toujou demontre ke l ta toujou renmen ede Ayiti. Se yon zanmi ayisyen ke li ye. Nou rankontre avèk li plizyè fwa, ke l temwaye se yon zanmi ayisyen. E m ap fè w konnen ke youn nan demann ke n te fè Majistra Walsh, lè n te chita ansanm avèk li, nou di l ke nou ta renmen ke l apwente yon Ayisyen kòm lyezon. E sesi, li fè sa, li apwente yon Ayisyen, Farid Dessources, kòm lyezon pou ke gon seri de bagay k ap pase, nou te dwa rele Farid, fè Farid konn sa, epi l ap pote l bay majistra a pou an mezi pou n kapab fè l. Alò, de ce fait, li ekstrèmeman enpòtan pou ke HAU, k ap, n ap selebre endepandans nou, konprann, endepandans Ayiti, trè enpòtan, dyaspora ap fè l nan Boston, nou kwè ke se yon moun non sèlman pou n kapab envite li, men sepandan ofri l sitou yon plak donè, rekonèt travay ke l te fè, paske m pa kwè ke n te fè sa deja, pou n te rekonèt travay ke l te fè l nan Ayiti. Alò, se meyè mwayen pou n kapab fè l, nan premye ane kòm majistra nan Boston, nou kwè ke l nesesè pou n kapab fè l. E non sèlman sa, nou konnen ke gen dotre lidè ayisyen k ap resevwa nòmalman, sitou plak donè se jou la. Nou si e sèten n ap genyen kolaborasyon osi senatè Linda Dorcéna-Faury, ki se yon Ayisyen, p ap pa la. Èske w konprann? Nou konnen manman n fèk selebre 100 tan. L ap toujou kapab la pou l ansanm avèk nou menm e avèk lòt depite zanmi ayisyen ki genyen. Alò, kòm nou di, selebrasyon sa a pa sèlman fèt avèk Ayisyen natif natal. Malgre se endepandans nou. Malgre endepandans nou. Men l fèt Ayisyen ameriken, li fèt avèk lèzanmi osi ayisyen, nòmalman, k ap vini pou selebre avèk nou, ki rekonèt enpòtans ke selebrasyon sa a genyen ce 3 janvier prochain. Vwala. Pastè Kiki, n ap rapid pran dat lan, n ap pran lè yo, epi aprè nou prale antre avèk yon dezyèm envite nou, ki se Majò Jean Tcheyou, kote nou pral fè yon ti pale toujou de sware sa a. E n ap pran dat rapid. Bon, dat la se trè enpòtan, se 3 janvye pwochen, se toujou premye samdi. Si w pa sonje 3, sonje premye samdi de lane 2015. N ap reyini nan Lombardos nan Randolph, se exit 5A pou sòti nan zòn 93 Sid oubyen pran 95 Sid. W ap sòti nan exit 5A, nou kwè se sa ke li ye, exit 5 A ki make Randolph, depi w rantre premye toune adwat ou, se li menm nòmalman ki otèl la, epi w ap rantre nan Lombardos la, epi se la ke w ap kapab nòmalman jwenn e asiste, epi w kapab rele tou, si w poko genyen nòmalman tikè disponib nan 617 298 29 76 oubyen 617 416 95 61. Alò, pase nan plizyè zandwa osi ke nou genyen nan Unitransfer sou Mattapan, Diaspora Express, Codman Square la, ABS nan Somerville, Distinction Giftware, ou kapab sitou genyen Camus Bakery nan Cambridge, M&S Beauty Supply nan Somerville, ou kapab nòmalman posede nòmalman tikè sa a pou patisipe nan gran gala k ap genyen le 3 janvye, Gala de l'Indépendance, 16èm gala ke HAU ap mete sou pye. Pa bliye non mwen se Junior Mengual, ou sou Tele Kreyòl, n ap pale ansanm avèk Pastè Kiki, a ki n ap di li mèsi du fait que li te reponn avèk envitasyon. Pastè Kiki, mèsi. Nou espere wè tout moun 3 janvye pwochen. Bòn fèt. Rete branche, nou pral pran yon poz. HAU, Haitian American United Inc., nan kolaborasyon ak Konsila Ayiti nan Boston, ap envite tout kominote a nan 16èm Gala de l'Indépendance, samdi 3 janvye 2015, kòmanse a 7 è di swa nan Lombardos Randolph. Ap gen pèfòmans patriyotik avèk Fanfa Boston an, gwoup dans HK, jèn chantèz Rebecca Zama ak gwoup mizikal de Brockton Smooth Vibe Band. HAU ap gen pou onore majistra Boston nan, Martin Walsh, e kèk lidè nan kominote a. Tikè 65 dola pa pèsòn, 75 dola apre 29 desanm. W ap jwenn tikè yo nan Unitransfer sou Mattapan nan, Diaspora Express, Codman Square, ABS nan Somerville, Distinction Guy Frère anfas lopital Brockton nan, Chemist Bakery ki nan Cambridge e M&S Beauty Supply nan Somerville. Pou plis enfòmasyon rele HAU 617 416 95 61, 617 298 29 76. Randevou a se pou samdi 3 janvye 2015, Lombardos Randolph, 7 è di swa, 16èm Gala de l'Indépendance de HAU.